lwa sibi nan dlo. O pwen pou lwa. Bay pou mwen lapè, lajwa, la. Mwen menm, mwen menm lè m t ap anchaje, m te toujou gen kòb nan pòch an mwen. Cheri, wè tout difikilte ke n ap jwenn nan maryaj sa, m panse ke Bondye gen yon mo pou l di nan sa. Sonje lontan, lè y ap chante chante levanjil yo di w, gwo wòch. Te pa te pa te pa te pa mache nan men. Oh, Bwayis la chak jou son mouchwa wouj nan men Bwayis. Mare mare la wi. Tan pou l manje pito bat kò l pou l pri kò l la wè. Toufe pou te toufe m deja gen youn ki mouri nou mouri m ap manje nou wi. Nou konnen. Wè sa sa wè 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 sa. On ti sitwon pa m plante lòt jou la wi. Lè lè lale pou l kase l wè. Wè èske w fè wi. Èske w fè. Fè zòrèy ou sou konn se zòrèy lilik. Ou konnen nan ki m te jwenn nan. Gade l gade l gade grenn je l. Wè l al pri nan pyès sitwon nèt wi. Bonswa ti cheri. Bonswa madam. Kòman w ye? M pa pi mal non, e ou menm? M anfòm wi. Mwen la wi. Ban m di w, pou yon moun m t ap mande w silvouplè. On moun? Ki moun? On mesye k rele Bwayis. Ou pa konn kay li silvouplè? On mesye k rele Bwayis? Wi. Ki moun? Ou bezwen konn ki moun mwen ye? Yo, si w mande m pou Bwayis, fò m ka konn kiyès ou ye. M se pitit Bwayis. Pitit Bwayis? Wi. Ye. Epi li pa janm di sa non. W ap montre m kay la oubyen w p ap montre m li? Ou bezwen li jan? Wi. M te pati, mwen m vin ranje kabrit yo la, m pa konn si li vini, m pa konn si m a jwenn li lakay li. Ann ale. Ebyen ok. M ta tou ale ak kabrit yo wi non. M ap kite w, m a vin dèyè w pita. Pitit Bwayis ou di m ou ye wi? Wi. Mesye, ou mèt mache wi, ou kenbe wout la. Pran devan, ou mèt, ou konn wout la fasil. Mesye, jan m wè Bwayis nwè sa la. Hey, Jezi. Ou pa bezwen pè non, menm lè se anba bannann ou ap pase. Mesye, m sezi wi, pitit Bwayis ou di m. Wi. Mesye, sa m pral sezi nèt menm. E papa? Non, la sa m t ap di. Kote w ale? Hein, wi, plezi m ap pran kabrit yo m sonje la m kouri. Sa yo la, yo te mare nan mòn anlè nèt m gentan vin avè yo. E vre? Hein, sa yo tou prè a la, m pral dèyè yo talè. Ok, fò met sandal nan pye w pou pa pike. Kot pa m ye la? Pa! Pa wi! Ou kwè e poko vini non, kot pa m ye la? Kote w te ye la Paul? Hein, m t al dèyè kabrit yo nan mòn lòt bò a, hein. Sa yo m t al chanje la. Li manke kase pye sitwon an. Pandan m ap demare ti kabrit la, enpi, m kwaze madam sa li di m pou mande m pou Bwayis. Mande w papa w. Bonswa demwazèl. M te bezwen, ou konn si m te bezwen konn si se papa m ye tou. Ou wè m sanble avè l, ou pa wè po l pi bèl pase m. Wi, Bwayis ou bezwen? Wi, li menm m bezwen, m pa ka wè l. Bwayis pa la non, li te la l sòti. Enben, w ap pran chèz pou li? M pran chèz pou li. Non, m ap pran l, m ap pale avè l pou li. Mwen pran l pou li, m ka monte. Ou ka chita la, wi. Ou konnen, ou ka chita la. Ban m sèvi w. Ou ka chita. Sa, wè la, lòt nèg la, yo vin avè l la pou l fè travay nan kay la, li pa vle fè anyen. Mwen, m ap okipe bèt yo, li pa vle fè anyen anndan. Ok, mèsi. Ou pa fè travay, ou panse li menm li ta pral fè yo pou kò l. E, kabrit yo, mwen, mwen pa sou kont mwen, wè. M pa wè kote m mete tenis lan, non. Li santi, ou mete, ou jete sa? Non, mouye te mouye, fò e santi a. M panse l pa t santi vre. Wi. Kote Bwayis ou vini? Wi. Bwayis pa la non, m ap tann li vini. Wi, m ap chita tann li. Men ki kote w soti la, mò a valiz? Mwen renmen lanati. Mwen ta renmen pase tout tan m ap viv la. Gen bon van, epi la tou mwen santi m espesyal. Waw, vrèman? Wi. M renmen lanati vre, men m pa ka pèdi tout tan m nan lanati. Sa k fè sa? Paske mwen sèl mwen m gen, m gen bagay pou m regle lakay la. M pa ka pèdi tan m chita la. Gen bon van wi, se vre, men. Men sèl ou menm manman w genyen pa ka enpeche w vin pran ti van la non. Non, ou konnen gen kèk travay pou m fè, akoz se sèl mwen menm li genyen, fò m fè kèk travay nan kay la pou li. Antouka, mwen konprann ou, men mwen menm, m renmen la. Dayè, m pa ka kont opinyon w. Si w renmen l, m pa ka di w pa renmen l, men m jis di w m gen travay mwen fè lakay mwen. Wi, m konprann ou. M konprann. Bonswa medam, kòman nou ye? Bonswa. Nou anfòm, e ou menm? Mwen byen, gras a Dye. M ka fè ti chita avèk nou? Wi, ou kapab chita. Mèsi. Kòman nou ye menm? Fanmi nou, tout moun anfòm? Wi, tout moun anfòm, gras a Dye. Tande non Nayou, kote sè w la? Kòman l ye menm? Oh, li pa isit non, li al lavil, sèl mwen ki la ak yon zanmi m. Se vre? Wi. Apwopo de sa m t ap pale avèk ou a, ou li Labib? Paske m sonje ke m te rankontre avèk ou legliz la. Wi, mwen fè sa. Mwen li Labib, men mwen pa pratike l. Oh, kòman pou li Labib pou pa pratike l? Men avan, ou konnen ke fòk ou lapriyè avan, lapriyè epi pou Lespri Bondye dirije w, ki chapit ou sipoze li, epi pou w retni pawòl yo e konsa pou aplike yo nan vi w. E sa k fè yon kretyen kretyen, kòm di an un mot. Se byen, m ap fè sa. Bon, m swete w pa mize sou sa, paske ou pa gen Bib? On ti eskize m wi. Ah, ou se kretyen? Wi, m se kretyen. Epi pou dat m zanmi w, m pa t janm konn bagay sa. Depi kilè? Yon jou pou te konnen. E depi kilè ou fè chanjman sa? Eskize wi, demwazèl. Pandan w ap pale avèk zanmi w lan, m ka pran lòt ti konvèsasyon avèk ou. Wi, ou pa moun bò isit la? Non, m pa moun bò isit la non. Jan m rive la, e pa de mache m pa mache. M pa konn zòn sa non. Ah, ok. Men chita tann Bwayis. Chita tann Bwayis, kòm ou di se Bwayis ou bezwen. Bwayis ap vini talè. Enben, ok, m ap tann li. Enben, ok. Dakò, mèsi. M ka met valiz la anndan pou ou? Ok, mèsi. Jan, ou genlè ou sot lwen? Wi. Men se, jan m wè w ta mache avè w, ou genlè sot paske, kote zòn ou soti a ki jan l rele? Pòtoprens m soti. E se, yo konn pot moun sou bouwèt la, paske m wè, lè m konn ap gade nan ba yo, moun yo konn ap pote sou yon seri de gwo bagay, e pa bouwèt yo ye? E a sou bouwèt m vini, sou kabwa. Sou kabwa w vini? Mesye! Mesye, men kabwa sa yo, yo fè kòb, si y ap pot bèl moun konsa. Anpil kòb. Mesye o! Piti Bwayis ou di m wi. Wi. Gad yon bèl sè m genyen. Poko kòd. E pa m tande w di pitit papa w. Se pa mwen k di non. Se li menm ki di m sa nan wout la. Ou di m tande, ou tande m di li k pitit papa m. Pitit Bwayis, ou ye demwazèl. Wi. Li k di m wi. Epi Bwayis pa t janm di l gen pitit? M sezi wi. Li menm kou la avè w, li menm pitit ou li ye tou? Li pa pitit mwen non. E sèl mwen m gen a Bwayis wi. E vre? Wi. Men ou ka pran nan kout pitit wi. Fanm konn pran nan kout pitit? M pa konnen ou pral di m. Mèsi, ou mèt pe la. Ou menm konnen ou pa konn sa w ap di a. Pe la. Pitit Bwayis m konn tande moun, m konn tande moun y ap pale, m pa konn anyen non. Pou l esplike m bagay sa. Bon, dat sa kwe pa m ale, nou sot nan mòn nan m kite l. Sa m konn ak granmoun sa? Li te kite m pou l vin la wi. Man, pandan w di sa, m gen pawòl pou m di w wi, ou konnen li gon moun ki vin kote l m poko pa di anyen. Anben m ap tann. Pase li ka ban m kou si l kite lòt moun konnen. Li ka ba w kou, si w pa fè l anyen l ap ba w kou a. Oh, nèg sa pou sa pa m fè m la. Nou pa pi mal non. Bon, dat m vin la m pa wè w. Ou pa bezwen Sa w bezwen konnen kote m fè? Avanse la m pale avè w. Demwazèl la k vin kote w. Demwazèl sa. Kote l konnen m? Pitit ou a? Pitit ou te gen Pòtoprens lan? Pitit m te gen Pòtoprens. Wi, pitit ou te gen Pòtoprens lan. Ki pitit m konnen m te gen Pòtoprens? Men li. M pa janm konnen m te gen yon pitit non mwen. Wi, men li wi. Ou pa t konnen, ou pa t konnen. Ou pa t ap konnen. Kòman w ye, demwazèl? Mwen byen, wi. Ou anfòm? Wi, m anfòm, gras a Dye. Oh, oh. Sa k enfòme w bò isi a? Mande m mande. Ou konnen an? Wi. Yo konnen, li konnen, li konnen tou, li konnen, li konnen. Sa madanm mwen di m la, m tande pitit an wi. Ki kote Pòtoprens lan? M pa konn, m gen rezon mande w ki kote Pòtoprens lan? Dèlma m soti. Pitit Mariloud. Mariloud? E pa w rale mouchwa wouj ou nan bòkò? Ou nan djab? Ou pa bezwen konnen non. Apèn ou vin la ou gentan ap poze kesyon. Epi w ap vin rale mouchwa wouj ou sou mwen. Ou konnen mwen bay santi sa yo m pa ladan l non. Mariloud, Mariloud. Antouka, m di w m pa konnen non mwen. Ou pa konnen? M ap vini wi, m pa la. E kote w pral la? Ou mèt avanse wi, vini. Ou mèt vini, ou pa bezwen pati. Fè l chache, fè l chache. Sa m pral di l? Voye pitit ou li. Mwen menm, kòm m tande se papa l. E pa yon sèl bourik ki rele Lematen. E pa yon sèl, mwen, ou gade, gade, ou pa wè, gade, ou pa wè poko. Wi, enben pitit mwen li ye, avè m li sanble pitit mwen li ye. Bon epi sanble avè w. Bon m pa t janm konnen w te gen pitit. Sa k pou di w, m vin jwenn nou la, m pa konn se pa konfyole nou. Wi, pitit mwen. M pa konnen. Pitit mwen ye. Non, chache, fè l chache papa l. Fè l chache papa l. Pati non. Si w pa bwè bon te ou ka fè kè wi. Mesye, papa m tou vire man. Ou panse l t ap rete la? Mesye, m sezi. Anben, èske w kwè vre se pitit Bwayis ou ye? Wi, poukisa tout kesyon sa? Non, jan m wè papa m sezi la, genlè pa konn non non. Li pa konnen? Ou pa wè lè l di non manman l lan, Bwayis sezi? Kijan l di non manman l rele? Kijan l di non manman l rele? Kijan manman w rele? Ou konn al Pòtoprens tou ou menm? Non, menm si m pa konn ale, li ka di m non an. Kijan manman w rele? Non, m pa ka kite w la. Menm si Bwayis di e pa pitit Ebyen, ok. An, kounya la, ou fin pran moun la, ou di l ann antre. Sèlman, pitit Bwayis li ye wi. Mete, mete, ou konn se pa bagay ye? Mwen menm mwen pa m kouri la, ou konn se pitit Bwayis li ye vre? Mwen, m pa dòmi anndan aswè a, depi se la l ap dòmi. Se pa menm jan ak papa w ap ye. M konn moun nan. Mesye, jan mwen pa m kouri la mesye. Li ka e pitit li vre wi. Kon li tande non li leve kouri. M al gade kijan l ye lòt bò a. M ap koute w wi, sa pa pwoblèm. Ok. Kòman ou rele ma chérie? Non pa m se Ali. Ali. Ok. Ali, ou asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou deja? Eskize m wi, petèt ke sa m pral di w la ka blese w. Non, mwen pa gen tan pou bagay sa. M pa gen tan. Ali, ou pa gen tan pou Jezi? M pa konsakre tan m nan bagay sa. Ban m di w. Ou wè si se pa t Jezi, ou pa konn kote w t ap ye jodi a. Paske Bondye te asepte bay sèl grenn pitit li a pou te vin mouri pou nou e pou jodi a pou nou te kapab anvi jan w wè ke nou ye a la. Pou? Pou nou. Men mwen m pa konnen kiyès Jezi. Sauveur de l'humanité. Vrèman. Jezi, Jezi. E li vle sove lavi w. Antouka, li pa ta renmen pèdi w. Li pa enterese m. Pa di ke mwen fè w pèdi tan w non. Non, m pa pèdi tan m paske se misyon pa m. Antouka bon kouraj. Ou seryez nan sa wap di a? Wi. Se pa kounye a ou konnen m. Mwen m kwè son bon nouvèl lap ba ou. E trè enpòtan. Pou ou. Li enpòtan pou ou tou. Ali. Pa ditou. Ali. Ali. Ou konnen pi bonè se granm maten? Ou wè jodi a, ou wè è map pale avèk ou la, ou konnen m. Men ou pa konn sak pral pase talè konsa. Pou m pa di demen, talè konsa. Sak pral pase talè konsa? Sa poko gade m nan paske la ou mèt kanpe la. Sa w pral di m nan pa enterese m, dayè li pap janm enterese m. Mèsi kanmenm paske ou te pèdi ti tan w lan la. Arly, Jamè wi. Se mwen menm ki di l wi. Ban m di w. Ou wè tan sa n ap pale a la a, Bondye konnen l. E li wè l. Li make l. E se sa k pral sèvi kòm jijman pou ou. Paske Si 12 janvye moun yo te konnen sa ta pral pase, m kwè tout t ap repanti e yo t ap asèpte Jezi kòm Sovè pèsonèl yo. Malerezman, gen nan yo ki pa t jwenn mesaj la, konsa tou gen nan yo ki te tande l e ki te fè tankou. Kòman fè m tande Jezi, m tande Bondye, m pa janm ka wè yo, m pa janm ka santi vrèman kisa yo fè? Dye s on espri. Nòmalman ou pap janm wè l, men lòske w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl w ap santi l nan lavi w. Antouka, mwen di w deja ke sa pa enterese m. Donk ou pa bezwen pèdi tan w ap chache fè m konprann egzistans li. Gras Bondye avè w, m swete w panse sou sa. Mèsi, mèsi, mèsi. M pa rete plis non Nani. Fè sa ke m di w lan, li labib, medite, epi konsa, de jou an jou w ap vin anfòm. Dakò, m ap fè sa. Dakò. Dakò. Kòmsi ou pèdi tan w nan tout bagay sa yo, li labib, blablabla. Vrèman? Ban m di w, m kwè s on bon bagay serye ke li di la. E si se pa t Jezi, ou pa t ap la. M pa t ap la. Piga w kòmanse fè ke mwen chonje ide de amitye nou non. Non, pa fè sa, pa fè sa. S on bon bagay li di. Dakò? Antouka, ou fè chwa w, oke? Bon, medam, nou chita la. Kòman nou ye? Nou anfòm. Nou anfòm? Ralph! Tann mwen silvouplè. Bonswa. Bonswa, kòman ou ye? Mwen trè byen wi, e ou menm? M anfòm wi. E, sa w di menm? Ou konnen depi lè mwen te wè w pran kòb lan anlè a ki nan peche. Ou konnen se avè w m ap panse. Oh, avè m w ap panse? Wi. Ali, ou genlè fou. Petèt ke mwen fou damou pou ou. Ou fou damou pou mwen? Wi. Ali, ou pa gen madanm? E? M marye. Si m renmen w sa, se yon krim? Anplis tou ke m marye, m son sèvitè de Dye. Pa di m sa non, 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 pa di m sa. Sa se kantik w ap chante ban m la, pa di m sa. Kòman sa? Ali, ban m di w yon bagay. M panse ke ou se yon bèl timoun. Kenbe tèt ou. Pa kite renmen fè w fou. Ou kapab jwenn yon bon yon moun pou fè vi. Ok? Èske se yon konsèy w ap ban m nan oubyen yon ti w ap kite m? M panse ke li plis ke yon konsèy. Ralph, m renmen w. Ban m di w ke w ap jwenn yon lòt moun. Ok? M panse ke sa fè lontan depi m ap di w sa. Ok? Men ou pa remake ke tout sa w ap di m yo, sa soti, li rantre la, li soti la. Ban m di w yon bagay, ou konn sa m ap fè pou ou? M ap montre w madanm mwen. E? Ok? M ap montre w madanm mwen epi yonn tou. Konn madanm ou ap chanje yon bagay? Madanm mwen? Bon, se pa paske m konnen ke l ap chanje yon bagay non. Men, m panse ke ou ka fè yon lòt refleksyon. Ou ka panse ke se manti ke m ap ba ou. Epi depi tan sa mwen pa t fè l. Bon, ban m di w yon bagay Ali. M panse ke ou kapab renmen m. Men, m ap sèvi Bondye. Sa vle di ke bagay sa yo pa pou mwen. M panse ke w ap jwenn yon lòt moun ke w renmen. W ap sèvi Bondye blablablabla. Antouka, Ali. Oh oh, e pa wap sa? Sa ke m di Ali, sa m di w la? Jou va, jou vyen. Lè pou m grave la, m ap grave kanmenm. M ap grave kanmenm, jou va, jou vyen. Èske w tande sa m di w la? M tande sa w di m nan wi, men m pa konprann sa w di m nan. Epi oke, n ap rewè ankò. Ou tande sa m di w la? N ap wè yon lòt fwa ankò. Wi, oke. Dakò. Ay, se la w ye, se la m ye. M ta renmen konnen si w p ap nan pla men. Ay, w t ap tann mwen. Wi, m t ap tann ou paske m pa t ka ale poukò m. Mesye, a pa e Daphnée pase sou mwen li pase ale mesye. Granmoun nan gen tout pwoblèm. Antouka, gason pa konn gason de fwa. Bon, sa w t ap di mesye a la? A, ou konnen, m wè moun nan, m te jis ap pale avè l, salye l, mande l kijan madanm li ye. Pitit nou pale twòp, ann ale non. Paske m gen bagay m pral fè. Dakò. Kèt, dat m ap tann moun la. Sa l ap fè la? M pa ka kanpe la twòp non men. Oh. Ou menm m ta pral rele la. Kòman w ye cheri? Ou anfòm? Dat m ap tann ou la. Bon, pandan m te okipe, m t ap fè ti travay lakay mwen epi. Oh, ok. Ah, ou anfòm, ou bèl wi. Mèsi. Ok. M te di w bezwen mwen, sa k fè m vin la. M p ap ka rete anpil non. Di m sa w te gen pou di m nan. Wi cheri, ou konnen nou gen anpil tan ke nou pa wè. Nan tan nou pa t wè a, m pa t jwenn pou n te pale. Se sa k fè gen bagay m pa t gentan di w yo. Kisa w gen la? Kiyès ki mouri? Gen moun ki mouri? Non. E jan e sè ki fè m ansent. W ansent? Wi. Nou pa pi mal non. Bon, dat m vin la m pa wè w. Ou pa bezwen. Sa w bezwen konnen kote m fèt? Avanse la m pale avè w. Demwazèl la k vin kote. Demwazèl sa. Kote l konnen m? Pitit ou a? Pitit ou te gen Pòtoprens lan? Pitit m te gen Pòtoprens. Wi, pitit ou te gen Pòtoprens lan. Ki pitit m konnen m te gen Pòtoprens? Men li. M pa janm konnen m te gen yon pitit non mwen. Wi, men li wi. Ou pa t konnen? Wi. Oh, ou pral gen yon timoun? Bon, nou pral gen yon timoun oubyen nou? Oubyen m pral gen timoun? M pa rete kwè sa. Nou pral, ou pral gen yon timoun oubyen mwen k pral gen timoun? Ah, ok. Sa ka rive w ap chache pou ban m parenn. Pa vre? E pa sa w te gen pou di m? Mwen menm ki mete l nan vant mwen. E alò? Mwen m pa janm konnen m t ale nan konvèsasyon ansanm avèk ou san pwotèj non. Chak m ay nan relasyon ansanm avè w, m toujou mete prezèvatif. Sa ka rive l te pete, ou pa Li te pete? Men kisa m ye mwen menm? E ni m pa t sou. Ok? Sèl sa m ap di w, chache papa pitit la. Kòman pou m chache papa pitit la? Wi, se sèl sa m ka di w, dakò? Chache papa pitit la. Wa sonje w di se pa pou mwen sa. Men alò, m di w se pa pou mwen, sa w pral fè aprè? Pa gen pwoblèm, ou di m se pa pou mwen sa. Kèt. Kèt. Piga fanm nan ansent pou mwen vre non. Men, kounya, eta m sa m pral responsab timoun, m p ap kapab. Andeyò m prale papa. Andeyò kote li prale, m pa kwè li konèt andeyò. Kote m prale a li p ap konnen non. Andeyò li ye mwen menm. Marie-Lourdes, Marie-Lourdes. Marie-Lourdes. Piga pit la se pou mwen li ye. Eh, Marie-Lourdes la pa enkoni pou mwen. Eh, mwen m konnen lè m te jenn gason. Lè m te jenn gason. Son nèg ki te nan banbòch vre. Li ka pou mwen. Bon, kòman m pral kanpe anndan kay sa la, madanm an wè m? Bon, li pa t konnen, men li gentan ap fè pale anpil anndan sa. Li pa t konnen m te gen pitit deyò. Sa m pral di la? Nèg sa fou li menm, li pale pou kò l. Men, poukisa w pa regle afè w nan kanton? Se nou menm sa wi, bann fèzè. Sa m fè w la mesye? Ou pa ka wè m ap regle afè w, ou chita, nèg sa fou. Ou E pa sa m di non, e pa sa m di. M wè w chita w ap pale pou kò w. Poukisa w pa regle afè w? Gade sèl sandal nan pye l. Mwen menm nan kanton an, mwen k ap fè nou konn moun bò isi a. Bann levanjil fèzè. Bondye tande w sa w di a. Bondye tande w. Hein? Bon, e sa yo? Men bò isi a. Hey, mesye a tande sa m di a. Piga mesye a fè m mal, piga mesye a manje m non. Antouka l pa ka fè m anyen paske se Bondye m ap sèvi. Oh, yon moun nan chita la l ap pale anpil an bon anraje. M pa konn si l tande sa m di a non. Antouka mwen m pa. E mwen m konnen. Tèt mwen pa ban m manti non. Sa m wè la, pitit pa m wi l ye. Pitit pa m wi. Bon, si se ta pitit m wi ye, bon. Gade jan vit la vin jòn. M konnen tèt mwen pa ban m manti. Bon, m pran wi madanm sa, nan kay sa la. Vin avè yo la. Jan kòd dezòd. Oh, mwen rantre lakay la. Moun ki pale anpil ki grandè. Li pral pale anpil vre. Sa m konnen. Mezanmi, dat m sot andeyò, kounya pou m retounen andeyò ankò. Bagay sa di wi. Woy, awa pòt la fèmen. Manman papa m pa la. An ok, jodi a samdi, yo genlè nan mache. Ban m fè yon ti chita. Dat sa, manman m poko vin sot nan mache toujou. Sa tris wi. Yo fè m kite lavil la epi m vin andeyò. Jan m te gentan adapte ak lavil la. Humm antouka m reziye mwen. Oh, e pa Sandy sa? Mwen wi papa. Bon, Sandy kòman w ye? Kòman w ye papa? Bon, nou pa nou la n ap konbat, n ap twoke kòn pou zago wi. Bon. M vin nan pa wè nou youn menm. Bon, madanm nan te di ou t ap vini la, bon genlè w vin la depi maten? Non, talè ap sot vini, m pa wè nou. M ti chita la. Bon, ou konnen, m te dèyè a la. Poko bon, bon, genlè ou rete deyò, ou pa rantre. Ah, m ret deyò, bon m pa t wè nou. Antre non, antre non. Bon, ou konnen, bon, ou konnen manman w pa lwen pou vini non, bon, chita la non. Chita la, bon, men chèz. Bon, genlè, bon, m pral wè si m te ka ale bò kote bwa sa bò a la wi. Manman w pa lwen pou vini, bon, ou mèt te chita tann li la ap vini. Ebyen dakò papa. Bon, m pral kote bwa sa bò a. Ok. Bon, daprè frekan sa, daprè frekan sa ki fèt nan lakou a la. Bon, li, Daphnée kite kay la, ou fè Daphnée kite kay la vre? Bon, Daphnée kite kay la. Bon, daprè frekan sa ki fèt nan lakou a la. Bon, fò m ta manje raf kanmenm. Fò m ta manje raf kanmenm. Bon, m pral kote Bwayès pou m konnen kòman sa fèt, avè kòman sa pa fèt. Kisa? Sa m tande la? M pa kwè. Poko, si m byen konprann, Daphnée pa la, men m tande papa m di konsa fò l manje raf kanmenm. Hey! M sezi. Humm. Mesye, sa gen? Monchè, lè m ap kalkile bagay yo la, gen difikilte wi. Kòman, kòman? Men paran m la, m tande i gon tifi ki vin la, m tande pitit a i, men manman m gentan ap pale anpil la. Tout sa yo se difikilte. Pitit papa w? Wi. Epi lè m ap gade po l pa menm koulè po m non. Wi. Wi. Kot pitit li ye? Lè fini, mwen, manman m kouri ba l antre anndan pou l kouche ba yo. Konn se bagay k bagay ye. Vant mwen pa plen ankò. Vant ou ka pa plen vre, jan mwen la la. Ki moun sa? Gade, gade. Rete la. Rete la.